Moun sa a m ap gade la a, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se Martine Moïse? Èske se madan Jovenel Moïse? Sa m ap gade la a, se pa jwèt non, men okontrè, se sousi k ap kontre. Martine retounen nan peyi Dayiti sou de pye militè l, e jan l desann avyon an, li voye yon mesaj klè pou di p ap gen jwèt nan bagay yo. Lè Martine fin mete pye l atè, li santi pye a se sou tè peyi Dayiti l ye, ebyen, ak premye moun li kwaze ebyen se Claude Joseph premye minis jiskaprezan. Ebyen, li bay ti gason an yon lamen. Hey! Li souke gason an ak lamen. Li double l ak minis jistis la, li tranble misye. Epi alafen, li triple lanmen an ak DG PNH la. Kisa lanmen sa vle di? Poukisa Martine chwazi sere men an konsa e souke l? E souke l souke l la, se pa 1, ni 2, ni 3 fwa, li souke l yon fason ki vle di yon pakèt gwo koze. Nou tout konnen madan prezidan te gen bèl cheve nan tèt li. Kisa k pase? Martine retounen, cheve l koupe. Men, nan cheve sa a ki koupe a, gen yon mesaj klè Martine voye tou. Gen anpil koze pou konnen wi. Men mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Jan nou te anonse w, Martine Moïse, madan prezidan Jovenel Moïse, ebyen debake nan peyi Dayiti 10 jou aprè yo te fin asasine mari l nan dat ki te 6 pou ouvè 7 jiyè 2021 an. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, bagay sa ki pap janm efase nan listwa peyi Dayiti. Martine Moïse rive, li desann avyon an, e sesi n ap wè se pa moun ki kenbe men l pou l desann, li ranmase fòs li, li ranmase kouraj li, epi wè l ap desann avyon an. Ah, bagay sa fè dlo kouri nan je anpil moun jounen jodi a pou di kèt. Gad jan fanm gen fòs. Ki kote fanm sa jwenn kouray sa? Paske gen de moun pa kache di w ki pa t ap ka kenbe kò yo. Lè konsa, yo t ap gon kòd nan ren yo, yon kòd nan tèt yo, yon kòd nan chak bò ponyèt yo paske yo pa t ap santi yo kapab. Men w ap gade Martine Moïse k ap desann avyon an, ou di kèt! En en! Fanm sa genlè te pi rèd wi pase Jovenel. Se pa pou san rezon yo di se kolonn ki bat. Se pa pou san rezon yo di w chak pen gen fwomaj li. Paske jès sa yo Martine fè a, fason Martine desann avyon an, li klè devan je nou pou n wè ke chak pen gen fwomaj yo. Martine Moïse s on moun ki te fèt pou te marye ansanm ak Jovenel. Sensèman, medam, matmwazèl e mesye. Pou n konprann aksyon ki pase a, Ann gade ti videyo sa ansanm, medam, matmwazèl e mesye, paske se apati de li nou pral konprann kisa k di nan videyo a, poukisa Martine li menm chwazi sere men premye minis lan, minis jistis la ansanm avèk DG PNH la. Ann play videyo a pou n kapab gade. Drapo ap flote a demi ma, Martine Moïse pral desann avyon. Martine parèt nan pòt la, l ap desann, gon sekirite ki vini, li pran fòs sou li pou l kapab desann mach la. Premye pye ki depoze atè se pye goch, epi li lonje men goch la, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Hey! Epi li pran premye minis lan, li fè l menm bagay la, se pa ti bagay piti. Poukisa li chwazi souke men premye minis lan konsa? Poukisa l double lanmen an a minis jistis la nan fason parèy? Paske Martine konn parèt, li bay yon ti lanmen byen senp, byen koul. E sesi, li kenbe men DG PNH la, li di men pòt ou gason. E 3 fwa 7 bay 21. Jovenel Moïse pran 12 bal. Lè w fè revè 12, li bay 21. Hey! Bagay yo pa piti non, Martine Moïse pa timoun piti. Medam, matmwazèl e mesye, ann reswiv mouvman an kòman l ye. Prezidan Jovenel Moïse mouri, drapo a t ap flote a demi ma. Pòt avyon an ouvè, yon sekirite fè siy, youn avanse, Martine Moïse ap desann, li pran fòs sou epòl la, epi sa k pase li kontinye mache, pye goch atè, li fè kèk pa, li bay premye minis lan lanmen, yon lanmen gason vanyan, e pa lanmen fanm sa a. Li bay minis jistis la pa l, li pale yon ti koze nan zòrèy ansanm ak Claude Joseph, epi li bay lanmen ansanm avèk DG PNH. Talè, rete la, fò n al reswiv mouvman an ankò pou n kapab konprann trè byen ki sa k pase a. Ann pati! Drapo a t ap flote a demi ma, pòt avyon an ouvè, yon sekirite avanse, fè apèl pou Martine vini. Madanm nan ap avanse, l ap desann, li pran fòs sou epòl yon sekirite, epi li mete pye goch atè. L avanse, li bay PM nan lanmen, yon lanmen djanm, yon lanmen fò, ki vle di anpil bagay, m p ap ret kanpe gade konsa. Li bay minis jistis la, li pale yon ti koze nan zòrèy PM nan, e sesi li bay DG PNH la. Bagay yo p ap piti. Bagay yo p ap piti, medam, matmwazèl e mesye. Donk, kounya la, nou prale nan dezyèm faz videyo a paske Martine, paske ajan FBI yo, oubyen jan m te kapab di l, ajan federo yo, fè Claude Joseph yon bagay la, se pa ti bagay piti paske pou w wè Claude Joseph parèt, on dirè Claude Joseph ta pral monte machin nan tou. Bagay la pa fèt konsa, nou pa t gen randevou avè w Claude Joseph. Men medam, matmwazèl e mesye, gon bagay pou konprann pa rapò ak lanmen sa Martine Moïse bay. Se pa premyè fwa lanmen sa ap repete. Paske nou sonje nan lane 2016, aprè eleksyon Lèzetazini, Poutine te bay Donald Trump yon lanmen konsa. Poutine te bay Donald Trump yon lanmen konsa. An 2016, aprè eleksyon. Ebyen, frè e sè byeneme, ou sonje ki sa k te vin pase Poutine ak Donald Trump? Èske se sa ki pral pase Martine ansanm avèk mesye yo la? Èske gon mesaj Martine vle voye ale? Talè konsa m pral ba w detay, ann swiv dezyèm tranch videyo a. Aprè Martine fin bay lanmen, li fin byen sere nèg yo, li di yo se mwen k pral domine paske lanmen sa son lanmen dominan. Epi kounya la, Martine pran direksyon pou l monte machin. Li fè twòp tan ap pale devan, sa Claude Joseph genyen nan tchouprèl fin konsa, padon kò, padon kò, ee blo. Ee ajan gon jan l di l, padon kò frè m. Nou pa, lanmou an pa rive jiske la. Yo fè misye rale kò l epi yo fèmen pòt la. Paske la ou pa ka kole twòp sou VIP a. Ou pa ka vle twòp detay nan men Martine paske bagay la konplike. Fòk yo bay Martine kontwòl, fòk yo siveye l, fòk yo veye tout trèt yon fason pou ke li pa vin viktim nan men yo la apre ke mari l fin mouri. Ann reswiv mouvman an. Martine deplase, li pral monte machin, Claude Joseph te manyen do l, m pa konn si Claude Joseph ta pral monte machin nan tou, sa k pase, epi yo di Claude Joseph, gade, atansyon kò frè, atansyon, ban m fèmen pòt la, atansyon kò, ban m fèmen pòt la, lanmou an pa rive la, sa w te gen la. Donk, medam, matmwazèl e mesye, se konsa e sèn nan t ap dewoule. Men, atravè yon lòt foto k ap fè aktyalite sou rezo sosyal yo, jan nou kapab gade l la a, nou wè ke Martine kanpe, gon sekirite ki fèmen men l epi ki kanpe nan do Martine, anpil moun di oh mesye a t ap bay madanm nan yon doum gaz e sesi, nou wè Martine li menm l ap kriye, Claude Joseph gon jan l ap gade l e minis lan li menm l ap gade l anba ti jan, anba chal pa anba. Epi gen yon dam ki te pote yon jèb flè pou vin kontre madanm nan. Donk, moun ki nan do l la ki sere pwa men an, sa vle di gwo bagay. Medam, matmwazèl e mesye, pa gen anyen k fèt la, se blag. E sesi, lòt sekirite w wè ki kanpe nan do Claude Joseph la, w ap wè l gon linèt nan je l, mesye sa yo, linèt yo, sa w tande a, kamera, tout bagay nèt, yo ap siveye, yo ap bay kontwòl pou pa gen ti bagay ki pase anba anba, vin fè madanm nan pi mal pase jan l ye nan moman an. Donk, an se sans, misye kanpe dèyè do Martine, e sesi, li sere pwa men an. Sa son gwo teknik li ye. Bon m eksplike w. Lè ke moun nan son moun ki vrèman ap kriye, ki debousole, yon moun ki pèdi, yon moun ki viktim, imajine w chak fwa Martine konn ap desann avyon, se toujou li menm ansanm avèk Jovenel. Men fwa sa ou wè se sèl ou k ap desann avyon ak dlo nan je. E se si lanmò sa ki kite yon sikatris nan kè w ki p ap janm efase. Mari w, donk, Martine Moïse vèv nan moman an. Ay, frè e sè, bagay la pa dous non. Imedyatman, Martine ap kriye. E se si se yon moun ki sot pase 10 jou kouche yon kote. Imedyatman moun nan kòmanse kriye, sa ka rive, moun nan fè fo pa, tèt li ap vire. Donk, ajan ki kanpe dèyè a, ki sere pwa men an, sa vle di ke si Martine ta fon pa an aryè, li menm l ap gentan kore Martine, paske si l lonje men an, l sere pla men an, sa vle di gon fòs li mete nan men an. Men si l just pase men an, si ke Martine ap tonbe, li p ap gentan gen ase asiz pou ke li pare so a. Men jan l fèmen l lan se yon gwo teknik. Men, medam, matmwazèl e mesye, pi devan, w ap wè li lache men an. Claude Joseph pase men nan epòl Martine kote ke li te pran bal la, e sesi, e sekirite a li menm kenbe do Martine epi yo ap fè wout pou al monte machin nan. Se pa ti bagay piti, se gwo koze sèlman k ap pale. Kounya la, medam, matmwazèl e mesye, lanmen sa a li enpòtan pou konnen ki valè sinifikasyon l gen. Gen divès sinifikasyon. Divès sinifikasyon. Donk, jan ke m te di nou, Martine desann avyon an, li mete pye goch li atè, li bay minis, li bay premye minis la yon lanmen, li souke l 7 fwa, li double l pa minis jistis la e sesi, li triple l pa DG PNH la ki fè 3 fwa 7, 21. Se 3 moun sa yo sèlman li bay lanmen. E sesi n ap raple nou, prezidan Jovenel Moïse te pran 12 bal. E lè w fè revè 12 li bay 21. Sa vle di, sa a gentan moutre nou aklè nou pa timoun piti, se ke pral gen koze nan peyi a, paske jan Martine parèt la, se vre ke mari l mouri, men ou wè se yon moun ki ranmase tout fòs li pou di, m p ap pèdi konsa, fò m kontinye batay, fò bagay yo pa kanpe la, fòk tout sa k te di kontinye fèt. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lanmen sere sa a ke Martine bay la, yo itilize men fò sa a pou montre dominans, siperyorite fas ak yon moun ki kanpe devan w. Yo anplwaye l tou kèk fwa se pou fè moun nan mete konfyans nan li. Li pèmèt ou entimide tou lòt moun. Donk, kiyès Martine Moïse ap entimide nan moman an? Sa a se yon gwo kesyon k ap poze. E sesi, èske l vle montre Claude Joseph ou pa dwe pè, ou dwe gen konfyans nan ou, batay la dwe kontinye? Sa s on lòt bagay. Men medam, matmwazèl e mesye, dèfwa n konn debake yon kote, yo konn di w fòk yo sonde w, fòk yo wè kiyès ou ye, fòk yo wè si w gen moun nan ou. Si w rive yon kote ou wè yon moun pase l ba w yon lanmen premye fwa. Moun nan pase ankò l ba w yon dezyèm lanmen. Li souke lanmen an, l di w, hay gason, twazyèm fwa l vini pou l kwaze l, fò w fè en en, ou gen lwa. Donk souvan se moun ki gen lwa ki konn fè jan de reyaksyon sa yo. Men souvan lè moun nan ba w yon lanmen konsa, sa vle di gen anpil pwisans nan bagay la. E souvan, jès yo konn vle di plis ke pale. E aksyon sa yo, m pa kache di w pral fè anpil pale. E nan jou k ap vini yo la, n ap kòmanse dekouvri kisa yo te vle di. Donk, non sèlman Martine bay lanmen sa avèk yon fòs pou montre mesye yo li domine, li siperyè, e non sèlman sa tou, yo pa dwe fè bak, yo dwe mete konfyans nan yo, e li pèmèt tou pou entimide lòt moun. Frè e sè byeneme, e Martine ki debake nan peyi Dayiti a, voye yon gwo siyal bay moun ki konplote pou touye Jovenel Moïse. Pa bliye Martine li menm, li s on prèv vivan, li s on temwen okilè, li s on moun ki te asiste tout sa ki te pase yo la. E sesi medam, matmwazèl e mesye, jan Martine debake a, se pa ti bagay piti non, w ap gade yon seri de nèg ki akonpanye fi a. Gason devan, gason dèyè. E lè w ap gade jile pa bal ki sou mesye yo, w ap gade w ap ponpe ti pwen nwa. Tout sa yo se ti kote yo antre, wè sa m di w la, ti chajè. Hey! Bagay yo pa piti menm non. E si w wè l ka debake konsa, se pa USGPN, se pa 4 Team, se pa USP ki vin pran l, ou wè l soti lòt bò a tou eskòte avèk ajan federo yo. Donk, nou kapab konprann klè ke pa gen konfyans ankò nan lapolis la. Pa gen okenn konfyans ankò nan lapolis la. Yo pa fè lapolis konfyans ansanm avèk premye dam nan, paske si prezidan an ka pase nan yon sitiyasyon konsa, donk madanm nan se tou nòmal pou yo pwoteje l. Anpil moun ap tann kisa Martine Moïse pote, kisa l pral di tou nan dcpj. e bagay yo kòmanse magonmen, paske jan m wè Martine ye la, li prè pou l pale tout koze, li prè pou l bay detay, e sesi ou wè se on fanm ki chanje, ki chanje an gason, ki di ke l ap met pantalon l nan tay li pou l kanpe, pou l fè antèman mari l. Quelle force, quelle détermination! Se pa tout moun non ki gen kouraj sa. Paske gen de moun nan moman la, chak fwa yo leve, yo pa wè nèg la kote yo t ap tonbe endispoze. Men gen de fanm ou wè ki gen fòs, ki gen kouraj pou kanpe, pou fè jan de aksyon sa yo, fanm sa se chapo ba w mete devan l paske se pa tout moun ki gen chans jwenn yon fanm ki di konsa. Yo te di m di fanm mòn pa bay piyay, m pa t kwè. Men Martine Moïse pwouve sa jounen jodi a. Donk, se pa nenpòt ti mòlòlò ki ka mennen yon batay konsa. Se sa ki rele, lè w marye ansanm avèk yon moun, fòk ou kapab kanpe ansanm avè l nan bon tan kou nan move tan. Donk, sa ka rive Martine te konn ap reflechi, e yo ap, li menm avèk Jovenel yo ap rive nan ti granmoun yo, yo youn ap ka asiste antèman lòt, donk an se sans youn ka mouri, youn ka mouri aprè. Men, pa gen anyen k te di, se yon lanmò trajik konsa ke prezidan ta pral pran, e Martine li menm ta pral viktim, e sesi li rakonte, yo souflete l pou yo wè si l fin mouri. Donk, li fè yon jan li jere tèt li jiskaske mesye yo ale, epi yo vin pran l kouri lopital ansanm avè l. Donk, mwen di, si Martine pa mouri, se pou yon rezon ki si spesyal, se paske Bondye li menm li gon plan, gon bagay li vle fè. Gen de reyalite, gen de verite nou pral konnen nan jou k ap vini yo la. E sesi, jan Martine debake a, jan Martine rive nan peyi Dayiti, fason ke l depoze pye l sou sòl la, m pa kache di w, anpil nèg kòmanse gen dyare wi. Anpil nèg kòmanse tranble paske yo wè gon mesaj ki si fò. Paske lè w panse w ta pral jwenn yon fanm k ap hee, way, I can't, m pa kapab ankò non, woy jòj, epi w wè fanm nan desann avyon an, pap! Epi l pran premye minis la, l ba l on lanmen, li souke men an 7 fwa, l di en en, pa gen rans la, sa se Martine ki la, fòk Jovenel jwenn jistis. Li pran minis jistis la, l di met gason sou ou, met kanson w nan tay ou, nou pral goumen. Li gade DG PNH la, l di l, hm, n ap vanse. Mwen menm Martine Moïse, fanm Twou di Nò, fanm ki pa met kilòt nan dèyè yo pou bèl twèl, ebyen, nou pral frape. E sesi kote bagay la grav, se ke m pa konn sa Claude Joseph te genyen l ta pral demonte machin nan, èske se monte l ta pral monte a, jan di, ou p ap ka monte frè m. Fon tchoule, fon tchoule, fon tchoule gason. Fon retire kò w la, ban m fèmen pòt la. Epi yo fèmen pòt la, yo ale ansanm avèk madanm prezidan. E sesi, gon ekip advèsè m konn wè, yo youn pa fè kwit! Paske yo pa t panse si Martine Moïse t ap tounen konsa. Anpil nan yo te panse ke Martine t ap tounen sou chèz woulant, men gras swa randi a Dye, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Plan Bondye gen pou ou, lèzòm pa konnen l, ènmi an pa konnen l paske enfòmasyon yo te fè kwè ke Martine Moïse te pran bal nan senti. Men lè w ap gade Martine, w ap poze tèt ou kesyon, èske moun sa se yon moun ki te pran bal nan senti? Men kòm etan done, Ozetazini gon sistèm sante high level, sa ka rive, gen moun ki konn fè aksidan, yo konn menm bay sa kòm garanti, si moun sa, nan 5 minit yo gentan rive, sa ka rive yo gentan bay moun nan lavi, nenpòt jan moun nan ta kraze a. Donk Martine Moïse tounen, li pa tounen andikape. Se vre ke li te pran bal nan bra, men jan ke nou wè bra mare a, siman l ap fè mye, l ap fè efò. E sesi nou wè l tounen sou 2 pye militè l, sa vle di bagay yo p ap fini la, li pa pral chita nan yon ti kwen, men okontrè, l ap trè aktif nan sa k ap pase yo, e sa Jovenel te kòmanse fè, pa bliye, li la, li se yon gwo pwoblèm pou moun yo e sesi, moun ki te konplis nan lanmò a, pa bliye li menm kanmenm li konn yon pakèt bagay, Donk, gen anpil moun ki p ap ka ouvè kò yo jan yo vle nan peyi a paske Martine Moïse vivan. Li vivan. E l vivan pami mò yo. Li vivan! Li an vi, l ap respire. E sesi, nouvèl Ayiti k pral genyen an. Ayiti kote nou tout kapab viv nan menm nivo a. Ayiti kote mwen menm avè w n ap genyen menm privilèj la, m espere ke madanm sa, li la pou l kapab viv ladan pou l wè ke batay ke li menm ansanm avèk prezidan Jovenel t ap mennen an, li pa t piti. E sesi, yo, li kapab jwi l, e kote prezidan li menm li kouche a, foumi ap kapab pote nouvèl ba li la. Medam, matmwazèl e mesye, lòt enfòmasyon ki trè enpòtan se ke Martine Moïse koupe cheve l. E n konnen dam nan te gon bèl cheve nan tèt li. Byen ke l te gen pèmanant. Koupe cheve sa, sa vle di plizyè bagay. Prensipalman, Lè yon fanm koupe cheve l, sa vle di li ouvri yon lòt paj nan lavi l. E sesi pou tout bon Martine Moïse, li ouvri yon lòt paj nan lavi l. Se yon tranzisyon rapid sikolojik e fizik. Donk, an se sans, 1, Martine vin vèv, e jan ke l vin vèv la, se pa yon senp bagay, se pa kòmsi l te konnen mari l te malad, li te kouche yon kote, men okontrè s on moun ke yo antre lakay li, li te sou de pye militè l, yo tiye l, yo rache l, ba li bal, maltrete l jiskaske l mouri. Donk la a, li ouvri yon lòt paj nan lavi l. E koupe cheve w la, pa bliye l gen pitit. Donk, fòk ke li met kanson l nan tay li paske la a, se li menm ki pral ni manman, se li ki pral papa. Fòk ke li met kanson l nan tay li pou l fin fè rès edikasyon timoun sa yo. E sesi, fòk li met kanson l nan tay li tou pou l jere tout dosye sa yo. Fòk li met kanson l nan tay li pou ke li jere dosye jistis Jovenel. Fòk li met kanson l nan tay li pou l plede pou mari l pou ke li kapab jwenn jistis. Fòk li met kanson l nan tay li tout sa k te kòmanse fèt pou yo fin fèt. Fòk li met kanson l nan tay li tou pou l denonse tout moun ki enplike nan zak asasina sa a paske jou sa a li te la. E si l ka arive viktim se ke li te nan anviwònman an tou. Paske kòman w te ka konprann pou ekip mesye debake kay yon prezidan pou yo tiye li, on sekirite pa gon ti grafonyen. Yo pa gon ti grafonyen non. Epi se sèl li menm a madanm li sèlman k viktim. Donk Martine Moïse li menm li dwe pwoteje e sesi l dwe bay detay e jiskaske m te kapab di li mouri, li ta sipoze jwenn pwoteksyon. Paske mesye sa yo, nou konnen jan yo pwisan. Paske si yo te ka debake jous Ozetazini al fè lòbi, al peye jounal, e kon pakèt chans, fon pakèt bagay, donk se pa elimine Martine yo pa ta ka pa elimine l. Donk si Martine sove se gras Bondye. E sesi, Martine dwe jwenn pwoteksyon nan pi wo nivo. E yo dwe l sa. E sesi, nou kapab wè divès peyi nan mond lan ap rann omaj ansanm avèk prezidan. Jodi a la, Frans te dedouble soti pran lari pou di jistis avèk prezidan e sesi yo rann omaj. Yè, se te Gran Nò. E sesi Gran Nò li menm, li voye yon mesaj klè. Li di malè ansanm avèk yon nèg nan Lwès ki panse w pral fè kanpay nan Nò. Bagay sa, se fini. Donk, an se sans, se chak jou k ap pase, ebyen, lanmò prezidan Jovenel Moïse pa sispann fè aktyalite. Nèg la vivan, li fè aktyalite l bay pwoblèm. Nèg la mouri, li fè aktyalite l bay pwoblèm pi rèd. Medam, matmwazèl e mesye, sa ke m ap vin konprann, Si apre 86, majorite prezidan w wè k pase, yo pa mouri sou pouvwa, se paske yo te nan de, yo te nan tete lang ansanm avèk moun sa yo ki touye prezidan. Se paske yo te konn vòlè tou. Se paske yo te konn anba chal tou ki lakoz ke yo la yo vivan toujou apre divès koudeta. Yo ale yo tounen, yo toujou gen ti pouvwa nan men yo. Men, ou wè Jovenel li menm li te antre nan 5 mèt 50 mesye yo pou l di non, sa pa ka pase konsa, fòk sa chanje. Donk, si w wè Jovenel ka chwazi mouri nan yon sitiyasyon parèy, se paske li te blese nèg yo. Se paske li te touche venn sansib nèg yo. Se paske li te antre nan enterè yo pou l di non, nou pa ka fè bagay la konsa, nou pa ka toupizi popilasyon an konsa e nou espere ke antèman sa a l ap fèt e yo ap antere prezidan an tankou yon ewo. E deja, nou wè direktè EDH la gentan pran dispozisyon pou ke li mete non Jovenel Moïse nan santral elektrik Kafou a. Epi tou, nou genyen Barbecue li menm ki swete premye dam nan byenvini. E pa gen jwèt nan sa non. Byenvini premye dam lakay ou. Ke tout fòs lanati kouvri w, kanpe goumen li ye. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, sa k pral pase nan peyi Dayiti nan jou k ap vini yo la, se p ap bagay piti. Mentnan nou derape avèk konstriksyon Lycée d'Excellence lan k ap koute 28 milyon dola. Kote nan kanpay mwen, mwen te pwomèt, mwen te di ke timoun k ap fè mwayèn 8 lekòl, mwayèn 9 lekòl, ki pa gen posibilite, ki fin fè sizyèm ane, yo pa ka gon kòd kabrit ki nan men yo, epi paske yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou voye yo lekòl, yo disparèt dan lanati. Lycée d'Excellence sa a kòmanse konstwi, l ap gen pou l resevwa, petèt se pa mwen k ap la pou inogire l, se pwochen prezidan an, l ap gen pou l resevwa 750 timoun anndan peyi a an jeneral, timoun ki pi entèlijan yo, ki pa gen mwayen yo. Sa vle di, sa nou reyalize ann Ayiti a, se yon modèl ke l ye pou tout lòt peyi ke n ap pale lè nou di One Voice la. Se tout peyi k ap gen pou yo met ansanm pou n pale yon sèl vwa, pou n ta wè èd sa a m wè ki anonse an matyè denfrastrikti, e m byen kontan tou, mwen te tande l depi ke prezidan Dèzetazini li monte an fonksyon, li antre an fonksyon, m vle pale de prezidan Biden, ki te pale di rasism sistemik. E nou menm, nou pran l, nou pran l an, nou pran pawòl sa trè enpòtan, paske lè n ap gade 25 peyi ki pi pòv sou latè yo, malerezman, sa m pral di a la gen dwa pa ranje sèten moun, men se sa l ye, tout se peyi nwa yo ye. Les 25 pays les plus pauvres de la terre. Se petèt Yemen ki petèt yon peyi arab, men tout rès yo, se de peyi ki an Afrik e se Ayiti ki nan Karayib la, ki nan mitan peyi sa yo. Se pou m di ke jodi an, moman an rive pou nou di laverite an kri, pou nou yonn, pou nou gade lòt nan zye, se sa m te di nan fowòm nan tou, pou ke verite yo nou di yo e nou fè ba yo ansanm. Pou nou aprann ke pou nou pa nou yonn pa ap voye toya sou lòt. Sa vle di peyi pòv pou nou pa ap di se peyi rich ki lakoz. Peyi rich tou pou di ke se peyi pòv ki gaspiye kòb la. Men ann fè l on lòt jan. Jan nou fè modèl Taywann nan, kote peyi rich la ou di ou gen tan lajan ou dispoze pou peyi pòv yo. Enben, vin avèk antrepriz pa w. Peyi pòv la menm idantifye sa l genyen pou fè. Pa egzanp Ayiti. Peyi Dayiti nou bezwen 60 000 sal de klas, 4 000 kilomèt wout, rezo elektrik, baraj irigasyon, lopital, sekirite. Se di sa yo, nou menm n ap di ki pwoblèm nou genyen, epi a se moman la, nou bay fich de pwoblèm yo e lòt peyi k ap vini avèk kòb yo, yo vini pou yo vini avèk sosyete nan peyi yo e li obligatwa menm jan sa fèt avèk Taywann ki vin fè rezo elektrik la, gen 23 lòt antrepriz ayisyèn ki benefisye de kontra nan lajan Taywann nan. Sa vle di Taywann, kontra a fèt pou 150 milyon, dizon 157 milyon, yo vin travay yo menm, konpayi taywanèz la, men gon bann lòt antrepriz ayisyèn ki yo menm benefisye tou, ki ap travay nan lajan sa a. Sa a, nou panse se modèl sa yo jodi an. Nou la pou nou priyorize, paske se yo menm k ap bon pou ke pèp nan peyi pòv sa yo, pèp nan peyi soudevlope sa yo, yo kapab jwenn, yo ka rale yon souf, nou ka rale yon van pou bagay la pa kontinye fèt menm jan an. Pa egzanp, peyi Dayiti, lè nou pran de 1990 a 2021 ke nou ye a la, peyi a resevwa plis pase 20 milya dola. Kote kòb la? Kisa l fè? Pèsonn pa wè l. Enben, jodi an, m kwè moman an rive pou nou pa di kiyès ki lakoz. Se pa Ayiti ki resevwa l la ki koz, ni peyi ki bay li a ki koz. Sa vle di, modèl la, se li menm pou nou chanje. Sa vle di modèl la pa bon. E se pou se li klè, li nèt pou tout moun, eksperyans ke nou menm nou sot fè ankò, n ap fè aktyèlman avèk Taywann nan, li klè. Li montre nou, kòb la soti nan peyi a, li vini an Ayiti, li fè egzakteman sa dirijan ayisyen yo te vle fè a. Pa gen batay. Nou te di, rezo elektrik, rezo elektrik konstwi. E nan tout peyi a, nan tout lòt ti vil, tout moun nan peyi a wè ki kote poto elektrik ap ateri, de kote lwen, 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 lwen. Men se menm kòb sa a. Se pou tout rezo sa yo k ap konstwi, se te yon prè ki te fèt, e se te pou sa l te fèt. Nou wè gen lòt konpayi, se pa konpayi taywanèz yo ki vin konstwi yo. Se menm jan an tou, nan zafè ponpaj solè la, nou te gen prèske 12,5 milyon a 15, dizon prèske 15 milyon dola. Se yon antrepriz taywanèz avèk dot Ayisyen ki vini, ki ap enstale travay sa yo. Vwala sa nou menm nou bay priyorite, menm jan avèk lise dekselans k ap konstwi, nou ap gen de soutretans ki fèt avèk de antrepriz ayisyèn. Se antrepriz taywanèz ki ap fè l. Anpil kontak te fèt. Pandan n ap pale a la a, m te rankontre yon gwoup detranje tou ki te vini e m konnen ke y ap travay. Dayè m gen nouvèl ke y ap tounen avèk yon kantite de moun, men pa avèk prezidan Erdogan, nou tou pale de sa tou, paske Ayiti jodi a ap konsome 4 milyon tòn siman chak ane, e poutan tout siman Ayiti ap konsome nèt an jeneral se lòt bò l achte l. M vle pou tout moun konprann sa klè, M tande gen izin siman an Ayiti, non pa gen izin siman an Ayiti. Gen izin dan sachaj. Sa vle di kote yo mete siman nan sachè, nan sak. Oubyen gen de moulen kote klenkè a vini, yo moulen l epi yo mete l nan sachè isit. Sa vle di moman an rive fò Ayiti nou kapab kòmanse reflechi pou peyi a kapab genyen yon vrè izin ki pwodui siman, ki pwodui klenkè, ki gen, ki itilize matyè premyè ke n genyen an pou fè siman, Menm jan l fèt nan tout lòt peyi sou latè. Paske yon peyi pa ka bezwen 4000 tòn, je dirais, de siman, 4 milyon de tòn de siman pa ane, e nan 4 milyon tòn nan, nou fè 0 tòn. Men, mwen envite ou toujou rete konekte ansanm ak nou. Abone, like, pataje, pa ezite kite kòmantè pa w, sa ap fè nou plezi anpil. Si w kapab rele nou pou w pale, rele nou byen ke gen anpil fanatik k ap rele sa konn difisil pou nou reponn tout an menm tan. Men kanmenm, tanzantan, n ap pale ansanm, n ap rete konekte yon fason pou travay la kapab avanse e sesi pou ke Prezidan Jovenel Moïse kapab jwenn jistis li e lapè kapab retounen nan peyi Dayiti e tout sa k te fèt yo, ke yo toujou kenbe. Ke moun k ap vini an kontinye fè sa k te kòmanse yo, yon fason pou n sispann fè bak, men pou n kontinye fè avan. Men, Claude Joseph gon jan l gad madanm nan. Ee, rega sa vle di anpil bagay wi. De tout fason, ret konekte. Mwen prale, e m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.